Mwen se Chris. E mwen se Phipps. Si nou rekonèt nou deja ou nou pa konnen nou, nou se yon koup ayisyen-ameriken ki toujou ap fè dans kote n ap fè challenge pou tout moun te ka danse avèk nou. Pou fèt dè mè lan, me an la, nou deside tounen avèk yon nouvo challenge ke nou te fè lontan. Challenge lan se te sou chante Ti Joe Zeni. Ti Joe! Donk, sa nou bezwen nou, nou bezwen nou tag Ti Joe la, n ap retounen avèk challenge lan, n ap rekòmanse fè dans lan pou manman yo. Manman nou renmen nou anpil, nou pral danse pou nou, pou tout mwa me an. Pou moun ki pa rekonèt dans lan oubyen ki pa konnen nou, dans lan se te leve, mete w byen fre, byen bèl, byen abiye, madanm, mete w sou talon. Oh! Donk, li te bèl, se youn nan premye challenge nou te fè, nou te fè l pou Ti Joe. Wè, wè, men danse twòp. Nou te fè l il y a quelques mois de ça, donk n ap retounen avè l ankò pou mwa me an. Donk nou pral chanje anbyans lan, nou pral fè l lòt kote. Donk si nou vle wè challenge lan, follow nou, kontinye gade nou, epi nou pral lage bèl ti dans pou Ti Joe. Donk tag Ti Joe, Ti Joe, Ti Joe, Ti Joe, nou tounen! Can you say nou tounen? Nou tounen! Nou tounen! Challenge la tounen! Ok, donk rete tann pou videyo a, l ap vini. Mèsi anpil dèske n gade. N ale! N ale!